Ayiti se sèl peyi lè w ap chache travay jiskaske travay tounen travay. Sa w di m la a? Bon, nou ap pale de sa ti mesye. Gen yon nèg ki gen madanm ni. Chak fwa l soti, vwazinaj toujou pote misye plent pou di l, monchè, gen yon nèg ki toujou vin anndan, k ap rache ti sa w konnen Bondye ba li a met atè. Se toujou, se yon kesyon asiz anndan, yo pa ka fin konprann, yo pa ka fin konprann. Misye di, anben oke, pa gen pwoblèm. M ap kenbe madanm mwen si toutfwa l ta nan vwayaj sa vre. Epi yon bon jou, misye di l al travay, epi l pa al travay vre, epi l retounen. Lè l tounen, l ouvri pòt li, epi l tande fi a anndan k ap di, Ay ti plim! Ay ti plim! Ay ti plim! O, misye pa ka konprann. Kounye a, misye rale zam li, epi l antre anndan. Epi lè l rive jwenn madanm li kouche sou do, a yon plim poul nan zòrèy li, je fèmen, misye, Ay ti plim! Ay ti plim! O o! Epi madanm nan di, epi l di, Cheri, sa w ap fè la? Epi fi a pap li rale misye, li mete plim poul la nan zòrèy li, li kòmanse veye, li di, Woy ti plim, woy ti plim, woy ti plim. Pandan n ap di sa tou mesye, gen yon dam bò lakay la ki gen yon pitit, li al met pitit la lekòl. Chak li voye pitit la lekòl, pitit la rive nan klas la, se met ti grenn li deyò l rete. Men ti reken an, men ti reken an, kounye a direktè a di non pa ka gen bagay sa, fò n voye rele paran misye. Kounye a lè yo voye dèyè, e papa misye k vini. Kounye a yo esplike papa a men sa pitit la fè lekòl la. Kounye a la papa di konsa, a, kot sa timoun nan pa ka fè a? Papa rale grenn li deyò, li di men gwo reken an, men gwo reken an. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Non, sa s on bagay derespektan. Kounye a lè yo wè sa, yo voye rele manman. Kounye a la, lè manman an vini, yo esplike l tout sa pitit la fè, yo voye dèyè papa a, men sa papa a remèt, epi manman an di konsa, a, sa pa anyen, li pase wòb li dèyè tèt li, epi li di, men krab sandan an, men krab sandan an.